Yo pòte nan nòs de lanyo. Ala bon sa bon pou moun ki dakò mache nan volonte Bondye, pou moun ki dakò viv yon vi espesyal pou Bondye. Lè yo di kenbe wòb la pwòp la, sa vle di moun ki mache nan volonte Bondye, dans la sanctification, dans la sainteté, dans la pureté, moun ki pap twoke levanjil la, moun ki di mwen te deside pou m swiv Lesenyè, mwen pap tounen, mwen pap tounen, grangou, mwen pap tounen, pa gen lajan, mwen pap tounen, pa gen rad, mwen pap tounen, kite m lè moun kritike m gon sèl rad m vin legliz, m pap tounen, pa gen bay pye, m pap tounen, alelouya si legliz la avè m, pa gen jip kòsaj, m pap tounen, kite mele m, paske se Bondye k konn beni, lè w deside mache ak Bondye, l ap voye rad, èske legliz la avè m? Gen moun an verite ki gen klozèt rad lakay yo, se lè yo te dakò mache ak Kris, avèk yon pantalon, avèk yon jip, lè Bondye gade fidelite moun sa, l di, en en, li pa pran rad pou anyen, men l pran m pou kichòy li aksepte m, m ap beni l. Èske legliz la avè m? Men se pa moun k ap di, bon, m p ap vin legliz paske m pa gen rad. Men se moun k ap di, m ap vin legliz paske Jezikri sove m, m ap vin ak lavi m bay Jezikri, m ap met sa m gen pou m vin legliz. Èske legliz la avè m? Tout moun ki pran rad la, k panse se rad la k ap vin legliz, moun sa pa vin legliz paske nòmalman li gade sou rad la, vès la avèk jip la, pou l di l ap vin legliz, l ap mennen yo legliz, men li menm li pa vini. Èske legliz la avè m? Moun ki vin legliz se moun ki vin ak tout lavi l e ki pran yon rad ki kouvri kò l. Èske legliz la avè m? Lè m pran rad m kouvri kò m, Lesenyè konn si se sèlman li menm mwen genyen. Lesenyè konn si se sèl pantalon an genyen. Lesenyè konn si sèl kòsaj la w gen tande. E menm lè sa, mwen di, À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. E gen moun ki pa ka pa beni, lè l pran Bondye oserye, li kòmanse ap pèsevere, menm si l leve maten l pa gen manje, l grangou, li di, m pa ka chita lakay. Menm si l te gon kòb pou l t al von brase, li te gon vire, l gon dyòb, li di non, si yo ka rele m jodi dimanch lan pou m al brase lajan sa, enben nan levanjil gon bagay. Èske legliz la avè m? Si yo ka rele m pou yè m te la, pou vandredi m te la, yo pa t rele m, kijan fè lè m pran desizyon m, dam nan prepare rad, tout bagay prepare, kijan fè se moman sa yo di gon tchilip jèn fanm, kijan fè yo di jodi a gon tchilip madanm, se jodi a m ay fè tchilip la, enben kay Bondye gon bagay vre mesye. En en, kay Bondye m ap vini. Èske legliz la avè m? Pafwa w entèlijan. Paske imajine w, depi w wè gon bagay espesyal w al jwenn kay Bondye, fòk ou jwenn difikilte. Fòk w jwenn tout baraj. Fòk w jwenn tout bagay kanpe devan w sèlman pou w pa vin legliz jodi a. Paske absan bon pou dyab. Men absan fè Bondye tris. Absan pa bon pou ou tou. Èske legliz la avèk mwen? Byeneme dan le Senyè, apot Pyè, on gran òm. E aprè Bondye, nou kapab di le Senyè itilize apot Pyè pou legliz. Jounen jodi a, n ap pale de legliz, enben nèg sa yo te sakrifye vi yo. Alò pou lè katolik, yo pran apot Pyè kòm yo devni non sa, yo atribye non sa pou yo sèvi l kòm yon dye pou yo. Yo pale de Sen Pyè, se papa legliz, men nou menm li di apot Pyè se youn nan militan, youn nan ewo Bondye te itilize. Amèn. Atravè Jezikri, pou te fè yon deklarasyon sou Pyè, pou l te di, Pyè, tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Maladi pa gen pouvwa sou li, lanmò pa gen pouvwa sou li, kalamite pa, amèn, grangou pa gen pouvwa sou, ay, pa gen rad, pa gen pouvwa, ay, pa gen kanè bank, pa gen pouvwa sou legliz la, menm si, amèn, pa gen bèl machin, pa gen machin ditou, pa gen pouvwa sou legliz la, paske, amèn, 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 Jezikri te bay san l pou legliz la, e se sou pyè sa a m ap bati le. E deklarasyon sa a se li menm ki la jodi a. Anyen. Wè gen de moun malgre w wè jan l ye l di w konsa, legliz. Li di, Jezikri. Li di, lavi Bondye, lafwa, se paske gon pri ki te peye, gon sakrifis, gon deklarasyon ki te fèt. Èske legliz la la avèk mwen? Byeneme dan le Senyè, apot Pyè ap preche, kote ke nan Actes 2 chapitre, nan Actes des Apôtres chapitre 2, kote ke le Senyè itilize mesye yo, kote ke apot Pyè kanpe l ap pale, l ap di moun yo, repanti nou, l ap di nou batize. E gon bagay pou bezwen met an evidans, byeneme nan le Senyè. E pa sèlman di ke repanti non, li di se pou yo baptisés. Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé. Repantans lan mache ak batèm. Èske legliz la avè m? Depi yon moun fin repanti, fò l batize. Èske legliz la avè m? Depi yon moun fin repanti, mwen di, fòk li batize. Paske la parole de Dieu di m, repentez-vous, incrédules. Repentez-vous, méchants, repentez-vous, ou menm k ap fè moun kriye, repentez-vous. Moun ki moun gen moun sou kè. 15 moun sou kè l, sa pa janm di l anyen. Moun nan gen moun ki mare sou lestoma l. Ane ap chanje, gen moun ki chanje 31 desanm sou 31 desanm. Li pa janm repanti. Repentez-vous. Repentez-vous. E di ke, car la promesse, alò, mwen pran vèsè 38 la, di, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé. Si w gade nan vèsè 38 la, au nom de Jésus-Christ. Soit baptisé au nom de qui? Au nom de Jésus, Jésus. Sa fè m santi premye pa se repantans. Amèn. Lè m fin repanti, m poko fini non. M gon lòt bagay pou m fè wi. Fò m bati. Byeneme, se pa mwen k di l, men se Labib ki di l wi. Amèn. Se pou m bati, batize. Byeneme nan Lesenyè, Labib klè sou sa. Batèm nan s on ak ki pwouve ke ou kwè nan Jezikri, ou pwouve l devan lemonn, ou di lemonn babay, ou di dyab babay, ou di lemonn ak tout sèzatrè babay, e m anbrase Kris, e m krisifye lemonn, m krisifye chè, m krisifye mechanste. Pandan m ap plonje nan dlo a, m krisifye, amèn, tout vye dezi, epi m ap leve, ki se la résurrection de Jésus-Christ, m ap ranbrase li, epi m ap leve avèk Sovè m nan. Èske legliz la la avèk mwen? E tout tan, amèn. E pou sa, m pa janm fè batèm an kachèt. Èske legliz la la avèk mwen? Si w wè yon moun k ap batize, di, men pastè, e batize m wi, men pa batize m devan moun. Moun sa w mèt tou kite l. Ay chita, di moun sa al repanti paske l poko konvèti. Èske legliz la la avèk mwen? Paske batèm nan, nòmalman, li dwe fèt nan lavi m dabò. Mwen dwe, amèn, batize, amèn, de lavi m. Mwen dwe lage lavi m antyèman a Jezi. Lè m vini di m pral pwouve sa pandan m ap resevwa, m ap plonje dans les eaux du baptême. E lè ou fin aksepte Kris, ou plonje dans les eaux du baptême, ou konn sa w fè? Ou rale pla men w konsa, epi w gade Satan nan figi, ou pla, èske legliz la la avèk mwen? Se yon kalòt ou bay Satan a chak fwa w batize. Èske legliz la la avè m? Paske dyab la toujou di, m ba w chans ou konvèti, gade w veye m ou konvèti. Alò, e pa li k ba w chans la non, li veye m ou konvèti, men m ap veye w nan batèm nan. Èske legliz la la avè m? Dyab la toujou panse, anpil moun li di, paske kòman m ap veye w nan batèm nan? Dyab la toujou di, kòman l ap veye w nan batèm nan? Li di ke m konnen m ap bloke w pou pa marye. M ap bloke w pou pa gen moun, m ap bloke w pou toujou panse, m ap bloke w nan bwolèt la, m ap bloke w, amèn, pou rete nan plasaj la, m ap bloke w. Men se pou di dyab la manti. Èske legliz la avèk mwen? E pou di Satan manti, plonje dyab, plonje baka, plonje dyab rasyal, espri pa marye, plonje demon kenbe moun, pou m ap leve moun anfante fè pitit san marye, plonje o non de Je. Yon moun ki di, a non, m te ka marye vre wi, men manman m pa t marye. Papa m pa t marye, papa m se plizyè pitit li fè san marye, mwen menm tou m p ap marye tou. Gade yon malediksyon w met sou tèt ou. Èske legliz la la avèk mwen? E kòm m di byen, o non de Jezi, apati de mesaj sa w ap tande la, ou pa ka pran malediksyon papa w, ou pa ka pran chatiman papa w, manman w, lefètke yo te pòv pou di w menm tou w ap mouri pòv. Èske legliz la la avè m? Paske lapawòl de Dye di, alelouya, Letènèl livre, amèn, li demoli, li demantle baka, pandan l livre l piblikman an espektak. Se nan Kolosyen 2, amèn. Lè l kloure sou lakwa, li pran peche w yo, ou pa gen kondanasyon sou w ankò. Èske legliz la la avèk mwen? Oh non, papa m te mouri ak maladi sa wi, mwen menm tou m ap mouri avè l tou wi. Kote w wè m ye la m gon maladi, lè w wè l pran m. Oh! Kretyen k ap di pawòl sa, kretyen pa di pawòl sa. Kote w ye la li gon maladi depi w wè l pran l, grann li se konsa l te ye, matant li se konsa l te ye, li menm tou e konsa l ye. Non! San Kris te vèse pou ou. Amèn. San Kris te vèse pou ou. E apre li nan Jeremi, li di sa tou wi. Li di ke, pa vin di m konsa ke lè papa paran yo manje rezen an, epi se dan pitit la k ap glasi. Paske moun ki manje rezen an, se li menm pou dan l glasi. Èske legliz la, l'âme qui pèche, c'est elle qui mourra. Èske legliz la la avèk mwen? Moun ki peche a, se li menm k ap pot konsekans peche a. Èske legliz la la avè m? Se pou dè rezon, piga janm w atribye peche a peche timoun yo. Èske legliz la la avèk mwen? Piga paran yo rale timoun yo. Pandan w wè paran ane a pral fini an la, paran k ap bay, k ap pran ben, l ap bay timoun. timoun nan beny tou. Paran k ap woule atè nan simityè, li mennen tout timoun yo pou al woule atè nan simityè. Non sèlman l ap pran angajman, l ap renouvle angajman ak baka, l ap mete angajman tou sou timoun yo tou. E kondanasyon sa a vin Kris, o non de Jezi, li pa ka sou ou ankò. Paske san Kris la koule pou ou. Byeneme nan Lesenyè, la pawòl de Dye di nou ke ou bezwen tande mesaj sa a, dènye dimanch de lane. Ou bezwen tande pawòl sa a ki di ke dans les derniers jours, nan vèsè 17, di Bondye, se Bondye k pale, M ap repann Lespri m sou tout chè. Gade yon bèl pawòl. Li di l s on pwofesi, s on pawòl pwofetik ki te di nan Jowèl. E apot Pyè deklare l menm jan ankò. Paske pa bliye Jowèl te anvan, èske legliz la la avè m? A, Jowèl te la, nan Jowèl chapit 2, te la avan Actes des Apôtres. E mentnan lòske apot Pyè, amèn, la, ay, Apot Pyè jwenn menm deklarasyon sa a ki te fèt la, amèn, kote Bondye t ap pale a Jowèl, enben, apot Pyè di menm bagay la tou, li di nan dènye jou sa a, byeneme nan Lesenyè, m ap repande Lespri m. Kisa sa vle di? Nan dènye tan sa a, m ap lage Lespri m sou tout moun. Mete w nan kondisyon, mete w nan kondisyon pou w resevwa Lespri Bondye, mete w nan pafèt amoni ak Bondye, lage w nan Bondye, amèn, batize, konvèti, repanti, sèvi Bondye fidèlman dan la pèseverans, l ap repande Lespri l sou tout chè, amèn. Li di jèn fi yo, jèn gason yo ap resevwa vizyon, ap gen dèzòm, dèfanm donksyon. Èske legliz la la avèk mwen? Ou p ap bezwen lè pitit ou malad pou se yon moun pou rele pou enpoze l lèmen. Èske legliz la la avè m? L ap lage don de viktwa, don de gerizon, l ap lage, amèn, otorite. W ap di amèn lè yo espedisyon, w ap plonje men w ap di plonje, e l ap plonje. Èske legliz la la avè m? L ap repande Lespri l. Lè yo fè entèpelasyon, tande zòrèy ou, ou santi gon lespri k ap di w, ou pral mouri, se pou di o non de Jezi, m plonje, w tonbe nan labim. Èske legliz la la avè m? W ap gen pouvwa Bondye, w ap gen onksyon Bondye, ou p ap pè. Ah!